chéri. Kòman w ye la, bebe? Kèt! Ou pa sanble moun ki gen pitit, non? Ou konnen, pa rele sou kò a konsa. Non, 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 m prese, wi. Jezi Mari Jozèf! Oh, oh, sa w gen la a? Oh! Lè w wè yon zanj konsa, fò w mande aksè a syèl la wi. M panse sezi w sezi pase m bò isi a wi. Non poko, fò m gade w, fò w ti vire m wè. Ay fout tonnè. Lwa pral pran m. Non, mon chéri. Ou stipid. Ah, tande, ann al. Mwen fè bri. Mwen jwenn son a jwenn imaj. Ya men, ou konprann? M fin kase ni manman, ni pitit. Kounya sa m rete pou fè ankò la? I am the king of the world. World. I am the king of Haiti. Pa jije m ap fè mal. Sa k pase menm? Kouzin mwen ya, ou Yo, konbyen fwa m di w men se JJM ki se kouzin la? Yo, sa k pase misye la menm? Yo, poze may ou non frè. Poze may mwen. E mwen kwè se kouzin ou an menm. Sa vle di ou fin ansent li, mwen pou pou ankò? Kèt, baz se pa mwen JJM ki ansent li baz. Kisa menm, e mwen ki ansent li? M pa bezwen konnen papa. Oh. Yo, baz, poze non menm. A fout okipe timoun nan papa. Sa k pase la menm? Yo. Baz, mwen pa t bezwen frape m fò menn. Fò pa frape fò a. Men tande non menn, depi m piti se konsa yo leve m, yo toujou di depi m fè yon bagay asime responsabilite m menn. Ebyen sa k pase kounye a ou pa ka pran l? Kote Julie? Fò m frape w avan? Li lakay la frè m. Kot manman m lan? Manman m mete l deyò se e kote m nan ale frè m. Degaje w al pran timoun ou apa. Enben ok, demen se m ap pase al pote yon ti bagay. Kòmanse ban m men oh, si w pa vini frè m, kòmanse ban mwen frè. Bon m di w m ap vini men e pa mwen w di k papa l menn. M di w m k papa. Tande tande non menn, non men pa mwen k ap ba ou menn. Mesye oh, gad yon ti nèg gen bagay sou li. Hey! E premyè fwa wi, depi m pa avèk papa timoun sa yo pou m pase yon moman konsa. Ay, ti jèn yo gen bagay. Pandan granmoun nan menm. Bon, jan m wè m ap damou ti nèg sa la, ou kwè m ap ka kite l? Hey! Pito m pa t eseye. Ti gason an gon jan l. M sezi, m pa janm sezi konsa. Non men baz, men m pa gen lòt non men. Ou pa gen lòt. Men èske m te konnen m t ap jwenn avè w la men? Ou pa gen lòt ou ta fout fè timoun moun yo men. Non men talè baz. Ah, monchè men. Ah, monchè men. Talè non men. Debouse w papa, debouse w frè m. Baz, ba yo plis kòb non men. On sèl kouzin nan gen li ta pase konsa. Baz, m pale avè w men e gason w ye men, tande m non men. Gason m ye. Yo JJM ki fè tout afè sa yo. Mare ti grenn mwen, lè m konnen m pa gen kòb m mare grenn mwen mwen. Yo JJM ki fè tout afè sa yo men. Poze m la men. Baz men. M ki fè tout aksyon sa yo. M pral bay sa toujou. Sa, men pyès mwen ladan l men. Lè w vin w va pran pyès yo. M byen kontan. Sa sèl pou apremidi a. Kounye a pwoblèm pi rèd, kòman m pral di timoun yo bagay sa? Pou m pral di JJM m damou zanmi l lan? JJM ap fini avè m. Kòman timoun yo pral konsevwa bagay sa? E sa m santi a e sèl mwen k ap ka konprann li, pèsòn p ap ka konprann li. Kèlkeswa sa m ka fè pou m jere sa, m ap jere. E lè m di w. Baz e JJM kase tifi a men, li di m pa konn anyen men. M ap tann ou lakay tande frè m. Bon wè, wè nan kisa tenten sa mete m. E gason m ye. Kèt. Sa k elektoral mwen nan bagay la wi menn. Kounya menn nan kisa m pral pran transfè yo menn. Shit menn. Kounya la JJM ansent Julie kounya e mwen k pot chay ansent kounya e boule m wè. Wè lè m pral fè bagay avèk manman l ankò m ap. E m damou nèg la. Hey. Wi men kounya m fin granmoun m ap fou pou yon ti jèn. E konsa yo te ye la. Antouka cheri la m ye. Kote bagay la bon an e la m ye. Non. Sa w ap fè la? M p ap fè anyen non, m pran ti chita. Kote w pral la? M ap vini. M pral chèche yon bagay. Kibò? Devan. Joma sa w dòmi konsa? Men tout bagay yo leve nan figi w tèlman w dòmi wi. Wa sonje m di w m pral lopital avè w ou pa sa w ap fè? Poukisa m al lopital la? Bon m pa gen anyen m pral lopital. E moun ki malad? M pa konn kòman w ye. Manman se moun ki malad ki al lopital. M pa konn moun ki malad. M malad? Sa m gen m malad la? Ou santi w anfòm? Wi. Enben ok, sa ka rive m ap dòmi. Wa sonje m di w m pral lopital avè w. Lè w rele m vin pran bò chemen an, ou pa konn rete fè w dòmi anpil? Non, sa pa janm rive m non, sèl lè m gwòs m konsa. M ale manman. Ale non Joma. Babay. E sak fèm renmen an la wi menn. Bagay yo fèt rapid menn. Ane talè a m vin an m gentan fini. Ay! Wè jodi an, dènye jou pou m konn lakay Djoulie. M ta prefere fè tout rès jounen an nan lari, m ap mache mande moun lakay Djoulie. Alright. Yo, bòs mwen! Oh, Master Will! Oh, byenveni patnè m, byenveni. Ou vin la tou men? Monchè, ou konnen nan ti klou m jere tout bagay yo. M di w baz, gen bagay pou ou la frè. Mwen kòmanse peye. Non, m pral fè cheve m. Ou mèt, oh, ou mèt kòmanse peye monchè. Peye pou mwen. Pou peye pou ou? Oh, oh, bon m di w peye pou mwen. Wè m di w peye pou mwen monchè. Pou sa m sot fè pou ou kounye a e. Tande, m pral sove w lavi la baz peye pou mwen. Konnen w pa konn sa k gen la. Kòb ou t ap fè pa w la baz. M pa gen lòt kòb non men. Baz ou mèt bay li, bay li, bay kòb ou t ap fè pa w la. Bay kòb ou t ap fè pa w la. M pa deranje w? Talè. Wi talè wa nou pale an talè. Wi. Silvouplè, yon sèvis m ap mande w wi. De kisa wi? M gon yon demwazèl ki kouzin mwen, li rele Djoulie. E pa tann dat m ap mache pou m konn lakay li, m pa ka konn lakay li. Silvouplè, w ka montre m lakay li? Kouzin ou? Wi. Tankou dekri l mwen kòman l ye pou mwen si m konnen l. Li yon ti jan sexy, li yon ti jan wo. Ki koulè l? Li wouj. Li wouj. Ou di li rele Djouma? Non, Djoulie. Djoulie? E ou menm kijan ou rele menm? M rele Djouma. Mwen menm son m pa renmen bay moutre moun kay moun bò isi paske bò isi se yon zòn ki danje li anpil. Tankou m pa renmen moutre moun kay moun konsa konsa. Non, ou pa bezwen pran sa mal. Li se kouzin mwen. Kouzin ou? Epi ou pou sa w move konsa? M pa move non. Chak jou m ap pase la. Sa vle di la Djoulie rete. Nou pral kontre cheri.